Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Encore une fois, mwen retounen avèk dezyèm pati videyo a ki se la parole prophétique. Donk, se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. Donk, anpil kretyen pa itilize donk sijè sa a nan vi yo. Donk, la parole prophétique, en d'autres termes, ou sipoze se pwofèt tèt pa w dabò. Donk, bouch ou sipoze ap pwononse de pawòl pwofetik sou vi pa w. Paske lavi ou, li, bouch ou ka konstwi lavi ou. Ya. Paske sa ou pwononse sou tèt ou, se sa k ap rive. Lavi ou ap swiv sa bouch ou di. Donk, nou pral antre nan sijè a. Donk, m swete w an bòn pozisyon pou kapab tande sa nou pral pale. Ke Bondye beni. Donk, pawòl pwofetik, Bondye ba nou l pou moman nwa. Bondye ba nou l pou moman difisil. Bondye ba nou l pou moman ki konplike. Donk, ou gen dwa anndan yon sitiyasyon, donk, tèlman ou pale, tèlman ou pale, donk, ou domine sitiyasyon. Donk, anndan ou vin gen sa ki rele espwa. Paske tèlman ou pale de pawòl pwofetik, ou domine sitiyasyon an san ou pa rann kont. E sa k fè li bon pou n kapab toujou pale de choz ki pozitif. An nou li Apokalips chapitre 1 vèsè 3. Apokalips chapitre 1 le vèsè 3. Donk, sa l di nan ekran an la. Heureux celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui regardent les choses qui en sont écrites, car le temps est proche. Ban m reli l ankò. Heureux celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui y sont écrites, car le temps est proche. Donk, kounye a la, ou gentan wè ki kote m prale avèk sa. Gen de sitiyasyon w ap travèse, pawòl la kapab rann ou ere ladan. Paske ou pale. Men si ou pa pale, frè m, sè m, m garanti w, sitiyasyon an ap anpile w pi plis. Donk, ou sipoze pale. Ou pa ka anndan legliz pou se moun Bondye, ou plis kwè nan sa moun di ke sa Bondye di. Donk, si se Kris w ap swiv, gon jan pou ye. Èske w konprann? Donk, pawòl la rann ou ere. Donk, lè Bondye rele yon moun, li di w ki kote l pral avè w, men l pa di w ki wout l ap pase avè w. Donk, si Bondye rele w, l ap montre w 60, men l pa montre w 30. Donk, li montre w 60, ki se destinasyon an, men l pa montre w 30. Èske w konn sa k fè sa? Donk, 60 lan, li bay lajwa, li gen kapasite pou l ba w lajwa. Paske w konnen kanmenm, l ap rive avè w nan 60. Men anndan pakou yo, donk gen de moman difisil. Donk, se bagay tèt chaje nèt. Men ou konnen gen yon destinasyon kanmenm. Se sa k fè pandan pèp la ann Ejip, Letènèl di kote w prale a gen lèt ak myèl k ap koule lòt bò sa a. Gen lèt ak myèl. Men l pa di pèp la si yo, si gen lamè wouj, si gen dezè, li pa di yo bagay konsa. Men ou konnen anndan moman sa yo, nan tout sikonstans sa yo, nan tèt pèp la, se Kanaran yo vize yo menm. Pou ki rezon? Paske lèt ak myèl la se li k nan tèt mesye yo. Se la yo vle rive. A men se konsa Jezi ye tande. L ap di w kote l pral avè yo. Men anndan pakou yo p ap janm fasil. Se sa k fè pawòl la se limyè pou klere w, pou gide w, ba w direksyon. Menm si l poko manifeste, men anndan w gon travay k ap fèt. Pa sispann pale. Pa sispann ouvri bouch ou. E kote w pa ka ouvri bouch ou, kè w se yon lye sekrè. Sa k fè menm nan priyè w ap fè, pafwa pa ouvri bouch ou. Paske w wè kè w, se sèl ou menm ak Bondye ki konn sa k anndan. Gen de bagay w ap, gen de priyè w ap fè ou pa pale. Kite l fèt anndan kè w, ou menm avèk lesyèl. Nenpòt lè Bondye met sou kè nou pou l fon, pou n pale sou lapriyè, kapab fè sa. Paske priyè avèk pawòl pwofetik se de bagay diferan. Donk, m ba w poul si w pa t konn sa. Donk, kè w, anndan kè w, gen de priyè w ap fè, pa janm ouvri bouch. Jamè. Kite kè w pale. Sa k nan lespri w la, kite kè w konfese sa. Epi w ap wè wout Bondye ap fè. Donk gen de pawòl se nan kè w pou di l. Pandan w ap di l nan kè w, epi bouch ou li menm ap pwononse. Se klè. Donk frè m, sè m, pa janm sispann pwononse de pawòl pozitif, de pawòl pwofetik sou lavi w. Donk lavi w swiv sa bouch ou di, pawòl k ap soti nan bouch ou. E sa k fè, gen de seri de moun, ou pa menm bezwen mande moun nan, pale m de ou. Moun nan pa bezwen pale w de tèt li. Sèlman l ap sèlman ouvri bouch li, ou kapab wè kiyès moun sa ye. Èske w wè tout pawòl, èske w wè tout sa ki gen nan lapawòl? Moun nan ap sèlman ouvri bouch li pou l pale, pou w kapab devine ki moun ki anfas ou. A wi. Donk, m swete Bondye avè w. M swete pawòl sa yo ede w rantre nan destine. Antanke kretyen k ap swiv Kris, alò se la mo kretyen an soti. Donk, ou sipoze pale. Bouch ou sipoze ap pwononse de pawòl pwofetik. Epi lavi ou kapab fè, ou kapab rantre nan destine. Donk, ke Bondye beni w, ke gras Bondye rete avè w, ke lespri ki soti anwo a kapab domine sou lavi w e pèmèt ou rantre nan destine w a tou moman. Donk, Bondye beni w, Bondye avè w, ke gras Bondye rete avè w. N ap retounen ankò avèk yon lòt sijè e ankò yon lòt videyo. Kenbe nou nan priyè paske sa vrèman ekstrèmeman enpòtan. Donk, mèsi anpil, Bondye beni w, Bondye avè w. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. La parole prophétique.